Ou vin la men m pa gen anyen pou m ba ou. Fò nou ta soti nan lari a la menm pou nou pran Pòtoprens nan preche levanjil. Epi tou, bon kote nou brase kèk moun menm pou nou fè kòb, sa w panse? M pa ba w manti, m tèlman pran menm sak djòl mwen m pran. E pa manti vre non. Moun move sant sou. Ou gon frekan, ou gon frekan, m ka fè yon souflèt wi. M ka fè yon souflèt. Men sa fè, nou pa pran pòz kretyen. Nou pral pwopoze pou n ba moun yo levanjil, epi n ap mande yo pou wè sa n ap fè ba nou manje maten. Se yon bèl ide w bay la, papa. Yo, ban m al chache bib mwen menm nan ale, nan ale. M gen menm, m gen. Epi ranje vwa w, mete moun serye. Yeah, yeah. Moun serye. E mwen, ou kwè fò m ta mete yon mouchwa? Pa vin bay sa, pa vin bay sa. Bon, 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 Ok, ok. Ki mo sa, vin nan bib la, fò m kenbe kèk vèsè nan tèt mwen, m pa konn anyen. M pa konn sa m pral di, vin nan bib la, vin nan bib la cheri. Yo, sa, men, e. Sa li, bib kreyòl oubyen bib fransè li? Fransè li ye monchè. Bon, ou konn son fransè li ye. Bon, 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 kenbe bib la. A bon, kenbe l tèt anba, men, e konsa pou kenbe l papa. Menm si l gentan pran. M tèlman kenbe l tèt m wè Jezi ki tèt anba la. Se menm egare wi men, yo, m gen chan. M wè Jezi ki tèt anba. Ok, m ap kenbe sa e Jan 3:16. Ok, ok. M wè l ap di. Jezi tèlman renmen nou. Li te bay. Epi wè. Lè n ap di bagay sa, alelouya, fòk nou met lafwa nan nou, wi, men yes. Yo, ann ale tande men. Ah, monchè, m pa nan kaka sa. Bon, ann ale, papa, ann ale, ann ale. Bagay sa yo, mesye, lè w ap fimen yo. Yo menm pa konprann lari a la. Yo di ay ti tafya m ap bwè bagay sa yo. Pa bwè tafya non. Li pase, li pase. Mete nou. Se vre. Yo, gen bèl moun k ap pase nan lari a. Bèl moun senp. Konnen ki jan bagay yo ye. Bon kout tafya papa. Ay manman, ban m fon goute nan bagay sa. Jodi a m pa pran radòt nan lari a non. Menm. M tou ame papa. Di non, di non, pa di ou pa gen tan. Kot sa w la ye la? Kòman nou ye? Ou wè nou byen, ou pa wè sa n ap fè? Timoun, jodi a la, m vin preche nou levanjil la. E di m non, kijan m ka ede nou? Wi, nou vin preche w levanjil, ou konnen, nan Jan chapitre 3. Ay, amèn, amèn, alelouya, hey. Mezanmi, pou m ta ba nou pawòl sa, fò nou ta lage yon bagay nan men. Men, fò ta gen respè pou sèvitè de Dye. Lage yon bagay nan men w, e pa va? E pa konsa. E pa va? Ha? Lage yon bagay nan men w. Lage yon bagay nan men w. Sèvitè, Jezi tèlman renmen nou. Non, non, monchè, ou pa ka, ou pa ka. Non, Jezi tèlman renmen nou. Mwen se yon sèvant Bondye. M ap preche levanjil, ou wè levanjil sa. Alelouya, amèn, amèn, alelouya. Non, sèvitè. Non, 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 sèvitè. Sa, sa avèk sa sa w pi pito. Alelouya. Lespri Bondye. Sa avèk sa sa w pi pito. Bondye di m si m bezwen sove fò m fimen. Lespri Bondye di m konsa. Eh, kisa? Si m pa fimen, fimen. Atake sou mesye mwen, mesye ranse la pran se la. Ba mesye pran kou mwen silvouplè. Alelouya. Ase ranse. Amen. Bwe, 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 w ap vin pase m nan zanmi w m ye. Non, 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 se konsa nou ye. W ap fè rans. Men, men. Alelouya. Bwè bagay la silvouplè pou mwen. Bwè ta Sèvi, sèvi manzè mwen vin sèvi mesye mwen silvouplè. Yo men sa w gon vyolan konsa. E pa vyolans non. Poko remèt mwen kounya. M poko, mwen pa konnen. Mwen pa konnen. Tafya sa bon men. Mwen pa konnen. M tande chak maten n ap mache. Men bwè tafya. Mwen pa n ap vin. E zanmi nou? Bwè. Bwè, bwè, bwè. Papa, oh, kote w jwenn sa la? O non de Jezi. E sa, sa w mache ap. O non de Jezi, m deklare w, m deklare w tounen dlo. Bwè. Frè a bon. Bondye renmen w anpil. Ou wè sa w fè pou mwen an la? Se sèl ou ki te ka fè l. Kot sigarèt la? Mesye, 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 kenbe la, tande. Kot sigarèt la? Sa nou fè pou mwen an, se sèl nou menm ki te ka fè l pou kote nou fè. On bagay nan fè pou jwèt. Gade kaka mesye. Make mouri. Yo, men, nèg yo fout touye w anba kout bib, wi, men. M ta fout anpil kout bib, wi. Salopri. Kounya la, men visye w ye tou, ou fout rale sigarèt. Lanmèd, ou fout pran sigarèt la, ou fimen, ou bwè tout kleren moun yo kon. M te bwè kleren. Pa nou menm, an. Mè wi, m al mouri menm. M di misye m te fout grangou nan mèd pou ou. M pran yon kout lafimen, djòl mwen fin tounen yon flè moto wi. Wè, djòl mwen pa ka pa santi menm avèk kalòt sa, avèk jan nèg sa yo fout ou gwòsè kout bib sa. Mwen, mwen kanpe, mwen kanpe m pran pou moun serye fimen an. Bon nèg yo fimen menn, yo gade menn. Ah, ou wè, ou pa dwe pran pòz pou w ap bay manti sou Bondye non, men. Yo, ann ale tande. Wi, pawòl Bondye, fò n respekte pawòl Bondye. Fò respekte pawòl Bondye. Kounye a nou ta fè gwo pwofèt. Gade yon kaka mesye. Malpwòpte yo manke touye m. Jezi padone m wi, padone m wi Seyè. O Seyè papa. Letènèl alelouya m konnen w konn di alelouya amèn Jezi padone m Seyè amèn alelouya wè alelouya fò Jezi padone m. Non, lari, ou pa ka jwenn yon moun nan lari a pou jere w anyen. Sa nou gen la mesye la? Yo, Jezi renmen w. Jezi renmen m cheri. Cheri, bay sab la gou atè wi bebe. Oh, bay sab la gou atè monchè. Vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi, Jezi renmen w. Bay sab la gou atè cheri. Ou sou konsa cheri, w avèk yon bout tabou nan pye w konsa menm. Oh, fon ti mete w la cheri, ban m ede nou. Chita, chita cheri. Chita bebe. Ah monchè cheri, oh. Kote tou mesye cheri. Oh, men sa la. Jezi renmen nou wi, ban m di nou bagay mesye dam. Mesye, gen bagay mesye, oh, shit. Ay mesye, zanmi. Wè, wè, wè bib sa, wè bib sa, wè bib sa. Ban m di w, m ap pote l bay pastè a pou ou. Gen pawòl, gen pawòl ladan. Yeah, di m non. Ban m di w bagay, ki pastè pou m pote l bay pou ou la? Gen pawòl. W ap pase nan legliz anba a, w ap vire, w ap wè pastè a pou ou. Sa en cho cheri. Oh, ban m di w bagay, an palan de sa, m ap chita tou monchè. Gade, ban m di w bagay cheri. Wè, la parole de Dieu c'est très important dans la vie. Sa vle di an kèlke sòt fò w. Monchè, fò w rache pye w monchè, bagay sa ap soti pa sou pye w wi baz. Eklere yo twò fò pou ou, pa bon non. Bondye beni w tande. Amen, amen, amen. Manzè pran ti bagay yo. Kite l pou Jezi. Sa son lò, sa son lò, lò, lò. Tonnè! Tonnè, gad on Bondye mèvèy tout sa li fè. Kaka mesye. Mèd. A monchè bonjou bon bagay. Sa ou goumen fò m al jwenn yo la wi ba.